Ki André Michel? Non, ki André Michel? Sa m konnen an? An, m ap fè yon konferans. Ou di sa m konnen an, wi? Gade jounalis ki la. M konnen w se yon moun onèt ou ye. N ap fè yon konferans, n ap poze pwoblèm peyi, gade ki moun ou vin pale de li la a. W ap ban m tèt fè mal pou tout jounen an. Se pou nou konnen, sistèm sa a, li pwodui 3 bagay. Li pwodui koulèv, li pwodui mantè, e li pwodui koken. Pèp ayisyen konn tout moun anndan peyi a. Pa gen moun k ap pale de moun. M pa bezwen pale de moun. Pèp ayisyen je yo kale, pa gen moun yo pa konnen anndan peyi a. Pèp ayisyen konnen tout moun. Ou konnen paske semèn pase anwo, manje yo te kòmanse bese, dola te kòmanse bese. Depi lè m antre nan kriz politik avèk moun k ap atake m, dola ap retounen monte ankò, manje ap monte. M p ap antre nan kriz sa yo kounye a. N ap gade douvan. Depi yè, pèp ayisyen fè diferans lan antre moun ki onèt avèk moun ki pa onèt nan peyi a. M p ap pale de moun sa yo ankò, pèp ayisyen. Ale.